Foto manzè, papa. Sa son zokiki, men. Y ap mare w, papa. Zokiki, men. Yo, mwen anraje, men. Yo, ban m prezante w fi a mwen, yo. Men fi a, papa. M panse ti rankont sa p ap vrèman dire non. E m te jis bezwen w, jis pou m ka jwenn konfimasyon èske n ap tou renmen jodi an, èske w ap tou mennaj mwen. Apa de sa ou fè m kado, pa gen anyen ou fè m kado ankò non. Sa k pase? Mwen m pa fanm? Bebe, pa pale konsa, pa fè sa. Konnen m renmen w. E vre. Chak jou Bondye. Pandansetan ou pa janm vin wè m, ou pa janm mennen m soti, ou renmen m. Pa gen tan, pa gen tan, ok? Pa gen tan? Deja ou konnen e pa sèl ou ki nan lis la. Konnen w gon vagabon santi bon nan men, pa bezwen ap di sa. Pa rezo sosyo. M pa t panse sa pou ou non. Bebe, pa pale konsa, pa fè sa. Konnen m renmen w. E vre. Chak jou Bondye. Pandansetan ou pa janm vin wè m, ou pa janm mennen m soti, ou renmen m. Pa gen tan, pa gen tan, ok? Pa gen tan. Deja ou konnen e pa sèl ou ki nan lis la. An, sa vle di ou gen plizyè la? Bebe, ou deja konnen se yon flirt. An, mwen t konnen e madanm ou sèlman, sa vle di ou te gen plizyè? Ann kite sa. Sa k pase? Sa k regle? Kot kòb ou t ap ban mwen an? Oh! Yo di e mwen k ap okipe vagabon isit la? Kesyon de okipe, cheri, ou konnen fòk ou fè sa pou mari w. Oh! Bon, ou gen madanm, fè madanm ou okipe w. Manmi, sa w fè la? Sa vle di lòt kòb nèg ap ban mwen yo, e ou pou mwen bay yo? Ou konnen san ti kòb la m pa ka viv. Oh! Ki kòb sa? Di m wi, w ap ban m kòb la jodi a. Ki kòb? Ale, ale. Ala vagabon frekan tou papa. Kounye a la pou w ap kraze pou m ap ba w lajan met sou li. Ah cheri, konprann mari w. On bagay an lò gen nan devan lan. Ou te pwomèt mwen sa. Oh, montre m lò a. Ou te pwomèt mwen sa manmi. Poukisa? Poukisa w ap reyaji konsa kounya? Men m pa konprann ou pa ka ap kraze m epi tou ou vle pou m ba w lajan ankò. Men non cheri, kòb la ladann tou. Oh, vagabon sanwont. Ok, m pa t mete Foson, m pa t mete Jordan, di m non. E vre mwen m pa t met bèl pantalèt Victoria sou mwen. Men non, ou te pwomèt mwen sa tou. M te pwomèt ou. Poukisa w te pwomèt mwen li pandan w konnen w pa t ap gen? Anbyen s on kou wi cheri. M te vle pou pou ou. Bat zèl ou. Bat zèl ou. M ta prale wi cheri. Mwen m pa bay vagabon manje lajan m konsa non. Ma chère bat zèl ou ok. Bagay a pou ou la. Sa frekan wi. Li fin pwomèt mwen yon kòb, men kounye a m mande l li, l ap monte vit sou mwen. M ap mete bi pou ou tou, pa enkyete w. Fò m ta ba w kòb pou al fè mache a, paske jodi a m pa santi m twò ok, se yon ti bouyon pou ta fè wi, Neftalie. Kòmsi gen anpil gaz nan bouch mwen. Men si pa gen gaz, w ap tou achte gaz. M ap ba w kòb pou sa. Zabalenski, sa w ap fè la menm? Yo, oh, Sonny, sa gen la frè m? Ah non. Pran yon ti pitit la, m pa konnen. Oh, ti sè m wi menm. Tèlman pa lòt bò a monchè, sè m wi papa. Ti sè w menm? Wi, ti sè m wi menm. Men pa gen danje non, m kontan wè w, mesye Lenski. Yo, m bezwen w an pasan papa. M pa konnen kòman n ap jere sa. Bezwen m? Fò n ta pale. Ou lakay la m t ap monte la, e depi maten m deyò avè l la, m fatige menm. Monchè, sa m pral di w la enpòtan papa. Men Neftali ale non, al fè tout bagay. W ap al anndan bifèt la, nan dezyèm tiwa w ap jwenn kòb tande. Jere tout bagay. Yo. Si w di w bezwen m, sa ki. Fò m di w yon bagay deja, e ma frè m ou ye, ou konprann? Gen bagay si m konnen fò m ba l. Ti pit sa e ti sè w menm. Yeah, e sè m wi menm, sa k pase? Baz, ban m di w menm. Tou dènyèman frè m, pandan m nan baz ansanm avèk lòt de patnè m, m ap gade yon patnè m menm k ap prezante foto ti sè w lan wi frè. Pale m sa. Bon bèy frè. Foto ti sè m nan. True talk frè m, bon bèy menn. Tonnè kraze m menn, bon m di w menn ap montre m foto. Antouka papa. Lè w di l ap montre w foto a, nan ki entansyon, nan ki kontèks menm? Alò l pa t banal non, ou konprann, men foto yo te sou telefòn nan menm. Wi men a ki enterè, nan ki kontèks bro? Monchè ta sanble misye ta fime ti dam nan baz. Pitit, Kender renmen w tout bon, wi. Si e pa sa, l pa t ap fè gwosè sakrifis sa. De ki sakrifis ou vle pale? Oh, avan yè, pandan m ap soti, kiyès m wè nan mach eskalye a k ap monte? Kender t vin pote m plent pou ou. Kòman Kender fè soumoun konsa? Kòman Kender fè frekan konsa? M te mennen Kender lakay ou? Oh, kòman l fè soumoun la? Non! Kender pa zanmi w e mwen t zanmi w. Kòman fè on sèl fwa m al lakay ou a Kender? Kòman fè Kender soumoun konsa? M ap jwenn avè l, m kase met nan men l, m fè l kite soumoun. Anben l fè m konprann ke se lòt nèg ou genyen avan yè, m pa konn nan ki diskisyon w te ansanm avè l, li mande w telefòn ou pa vle ba l telefòn. Ou konn sa k pi grav la? M leve sòti, m al rete Sendomeng, men pou mwen tout sa m ka fè pou m ede manzè. Men manzè pa ka konprann mwen. Anben e pale pou w pale avè l. M pale avè l wi cheri, se chak jou m chita m ap pale avè l wi. M prèske pa wè sa m ka fè ankò non. M pa konn sa l ap regle. Sof ke m konnen e sèl ou l genyen. Si l te gen lòt moun, m te ka konn. E vre? Men Gòpi pa konprann sa non. Anben l gen yon lòt pwoblèm. Non, e pa lòt pwoblèm pou di cheri, li gen yon lòt nèg. Bon, sa m pa konnen. Konprann? Pa fòseman w ap plede pou li, pa plede pou li. M pa plede pou li non, m di sa m konnen. Kinder te bay Ranje telefòn pou m te bay Kinder telefòn nan. Monchè fò w pale ti sò la menn, fò w veye sou li, ou konnen nan laj sa papa, l ap, sa e laj foli yo ye. Ou konnen m pa ka pa pale avè l, m s on nèg ki responsab. Ou konprann? Ou wè sa w di a la, l gentan fòkòp may mwen. Baz, ban m di w yon bagay frè, alò m pa konnen si w fè jan de dyalòg sa a ti sò la. Ou wè nan laj 15, 16 an frè, laj sa yo laj foli yo ye, kòmsi l ap toujou fokis dèyè ti gason. Ou wè la, ti tete l doubout, m pa konn si w konprann non. Men lè de twa nèg fin kraze papa, yo lage yon ti pòte nan men l, ou pa konprann? Ou pa menm bezwen pale de bagay sa yo frè m, m ap jere tout bagay. Lè tete l fin kraze frè, menm nèg ki t ap pede rele l yo frè. Zanmi w genlè tande w pa konprann. Sa w ap di la ou pa menm bezwen ajoute wi sa m di frè m. Anben frè m, pa gen danje non. M ap jere tout bagay. Frè, on love. Yo, enben ban m di w yon bagay, fò w ta ban m kontwòl nèg sa wi baz. Èske w gen foto misye? M ap jere sa, m ap jere sa. Next, m ap jere sa. Alèz frè m. Oh oh. Anben kounya la sa w deside fè avè l? M pral pou Kinder, m pral fè l kite sou moun. Bon si w gen lòt nèg vre bestie. W ap vin pran pòz bon moun, on sèl nèg ou gen ou menm? Kote w wè m ye la cheri on sèl nèg m gen. Vin pran pòz ou la. Lè w wè nou chaje nèg konsa, lè nou on lòt gen, nou toujou gen pwoblèm. Nou pa janm vle moutre kiyès nou ye. Oh, ti nèg la ap okipe w byen okipe. E pa ou menm on sèl nèg ou gen k ap okipe w. Mwen menm m pa gen ni manman ni papa non. Si m gen plizyè nèg l ap bon pou mwen. Mwen menm m gen ni manman ni papa. M gen. Oh, epi tou gen on nèg k ap fè tout sakrifis sa yo pou ou. Kounya Kendall la tou. Jan m ap gade l. Kòman w ka renmen Kendall tou si w renmen Kendall pran l. Ay Kendall pa bil mwen l ka peye konsa. Enben nòmalman jan m konn fè l pou ou tou a. Oh oh. E youn konn kouvri pou lòt. Dakò besti. Enben oke besti. Oh bèbè la mal pase nan menm la wi menn. Imajine 3 jou k rete pou fèt mwen rive. Pa gon goud non menn. Ou wap boule jou a bro. Yo, mwen gentan di konsa men piscine nou pral òganize menn. Yo m pa gon goud la baz, m blanch menn. Chaje bro, chaje bro. Aprè sa, sak jere menm? Men poze, pandan se tan map di sa. Men madanm mwen pap la jou a non. Paske sèl ti kòb m te genyen e li m bay manzè pou manzè al achte bagay li Sendomeng. Pou vin fè biznis lan, jan m te di w lan. Sa wi men. Fè erè monchè, ou fè erè monchè, fèt ou al rive. Enben bro, biznis lan pi enpòtan ke fèt la wi baz. Map toujou ka fete depi m la wi. Men non, ou pa janm konnen, ou wè jodi ou pa konn demen brother. Ou ka bro, mwen. E ka e dènye plezi ou ta pral pran. Ah men sa pa egziste. Ou pa mouri baz. Pandan map di sa freo. E kiyès ou konnen m gen espwa la? Mwen jou fèt mwen fò m kraze papa. Kiyès, kiyès? Pa la pa monchè. Ou konn kiyès deja monchè. Elvis monchè. Elvis wi. Alèz monchè. Alè damou ti fanm sa tou bro. Ah nan bon mwen kraze nap kraze kounye w ti damou. Wap frape map frape. Nan m di sa papa manzè bon anpil respè papa depi wè m di manzè men fòl tcheke m. Se bon respè li pa ka bon li pa ka bon respè pase m non frè m. Sa wap pale monchè. Oh M ka boule w jou fèt ou. Boule m jou fèt mwen? Jou fèt ou frè m. Fou menm. Ah vre manzè banm respè. Bon fèt ou ap rive bout men. M ap ekri manzè nan maten. M ap pran randevou avè l. Ideal Beach, li tou gen otèl ladan l. M ap fè manzè moute vit sou jou a. M ap bezwen manzè pou trip ou pa non baz, m di w manti monchè, ou fou menn. M pa gen sou sa m di w la. E pa kwè m kwè nan manzè non men m konn manzè ban m respè a baz. Jou fèt manzè pa ka pa la. Men n ap swiv. N ap swiv brother. N ap swiv. M di w fanm sa baz. E fou l ap fou pou mwen. M konnen manzè crazy nou tou lè de wi bro. Sinon monchè nou pa tap fè sa nou vle a fanm nan. Èske ou wè sa m di w? Ti Dye nou ye, ti rasta fòkè. Antouka baz yo, jou fèt la la. Hein? Enben n ap swiv. Swiv. Swiv pou nou wè. Sèl sa m konnen manzè pa ka. Sa, manzè ap ban m bal pou m fè jounen pou m frape. Balo! Balo, frè m. Yo, antouka, fò manzè ta chè nan pri li, baz. Jou fèt mwen pou manzè ta kòmsi m ta di manzè pou pote m pou n vin trip. Pa chè, e mwen k ap fè l chè, e mwen k ap fè l moute vit sou li. E mwen k ap fè w chache l wi. E la m ye baz, n ap swiv. N ap swiv. An pasan papa, ann kite bay bet sa menm, yo, kòman bagay yo? W konnen, poze nan bendo. Fò ban m yon de twa mil goud wi papa pou fèt la fèt, m pa panse a sou sa. Ou pa janm konnen se pa manzè k ap ban m kòb pou m jere w kado a non. Ok papa, ann lage frè. E sa ye. Epi, ou fè m ke w renmen m wi cheri. Mwen menm ti gason zò mawozo tou wi. Se pa kesyon de mawozo boo. Se aksyon pou kreye pou mwen. Bon talè, pou m pa ta renmen w pou m ta la, a monchè. Se pa sa cheri, ou ka avè m ou pa la, lespri w yon lòt kote. Kot lespri m ale la? Se pa vre cheri. Non, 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 sa e sos mawozo ap ban m la nèt. Se pa sa cheri. Oh. Ou wè mwen menm m vle w pou madanm mwen. Ou panse si m pa t vle madanm ou jounen jodi a m t ap chita la ansanm avè w? Ou kwè nan sa w di a? M sûr de sa m di an cheri. M santi m fyè de ou. M fyè de ou tou wi bebe. Paske ou m wè w antre nan sans mwen. Ou vle vin madanm mwen tout bon vre. Ou nan sans mwen tou bebe.